Yo, fè m fache, man. Fè m fache, man. Fè m fache. M pa ka konn kiyès k ap rele w, man. Hey, fuck you, man. Kèt. Lè di l ap pale ansanm avè m. Kijan m pale avè w la ankò, man? Kijan m pale avè w? Ou konn si se pou Ijes, konn si se pou bay, sèl moun ki apèl la pa enpòtan. Poukisa? Poukisa w pa pran l? Ou pran m pou fatra, man. Pou jis yon ti apèl. Pou jis yon ti apèl, m konn kisa apèl sa, aprè apèl la m konn sa k kache dèyè, man. Ou te gen sa pou te di m deja. Se sa m wè nou menm fanm, m respekte fanm. Non, ou te gen sa. Se la fanm nou mèt ap fè pou li, ou mèt ap fè pou li. Pa fè m bagay sa, franchman, ou fè m desu. E kote w prale, w ap chita la paske ou bezwen al pale a nèg ou? Se la m ka fout tire w wi. Francesca, m pale w. M pale w, Francesca. M pale w. Wè si m pa t moun lè m te fout yon bal deja. Kèt men, manzè fè m fache wi men. Yon moun jis rele m ki t ap met nan tèt ou w ap panse. E pa yon moun jis rele w, poukisa w pa pran apèl la? Poukisa w pa pran apèl la? Èske m pa di w kiyès ki te rele m deja? Wè baz, wè m ap fè yon semèn pa janm pale avè m, pa rele m nan telefòn, m pa bezwen konn sa w manje, sa w bwè, tande frè. Epi, bliye nimewo m. Wè, Joe, wè si mwen te wè sa m ta fè w la men. Kòman se si w vle? Ou gwo nèg deja. Pale avè m non men, ou gwo nèg deja. Epi w ap ri fucking ri men. W ap fè m ri pou mwen. W ap fè m ri pou mwen. W ap fè, an, w ap ri pou mwen. Sa vle di w ap ri sou mwen, ou pran m pou yon djèdjè, pa vre? Se sa. Gen, byen, bòn vi a de a moun, w tande? Paske mwen m pa. Kòman èske m fè a? Sa w ap di konsa? Kisa w fè? Poukisa w pran m? Pale avè m, poukisa w pran m? W ap fè vyolans. Poukisa w pran m? Jis yon ti apèl, moun nan jis rele m, ou nève konsa. Oh. M nève poukisa? M nève. An moun nan rele w, ou pa ka pran apèl la, pandan se tan m fè w konfyans, mwen m ta fè yon bagay konsa, sonje sa. Ou kwè m ta fè yon bagay konsa menm? Men si yon moun, si telefòn ou nan men yon moun rele w, èske m ka di konsa se moun ou moun sa ye pou sa? Fuck man. An m ta fè yon bagay konsa menm? Ebyen ok, m ap kraze telefòn nan sou kont ou. Ou kraze telefòn nan? Kòman m fè pa Ou kraze, ou de kraze telefòn nan tou fini tande. Paske telefòn nan e pa li ka fè a. Sa fè m pa pale avè w. E byen pale tande. Byen pale tande. Byen pale tande. Veye w sèlman. Wè m pa vle leve men sou ou, se pou respè m gen pou ou, se pou respè m gen pou paran w tou. E pou respè paske m renmen w anpil. Ou fè m mal la wi men ou pale twòp nan tèt mwen dakò. Fuck you. Wè, m wè kiyès ou ye kounya tande. Kiyès m ye? An dat w ap mete di w renmen m. On fi m ye wi, ou pa t konnen? Ou di w wè kiyès m ye a. Se apèn m sot ba w bag la wi. Se devan m di kounya sa rive. Èske w wè m met non pou moun nan men? Gade pou wè. Sa w sot pwomèt mwen la, pale avè m, sa w sot pwomèt mwen kisa l ye? Men. Ou wè m met non pou li? Ok, paske w konn nimewo sa w pa met non pou li? Èske w wè m, paske m ap chèche son kouzin ki te rele m sou telefòn sa, m di w son kouzin ki rele m sou nimewo sa, ou ap plede pale anpil, bay sesi sela. Kounya w pran pou jwèt anpil. Kouzin, kouzin w pa ka pran apèl devan m nan la. Kouzin w lan. Hey! Èske l gen non? Li pa gen non, paske w konn nimewo a de tèt ou. Ou pa met non pou li paske depi ou deja wè kiyès. Sou nimewo sa, m di w son kouzin li ye. Kouzin, epi kouzin w rele kouzin w lan. M ap tann, rele kouzin w. Minit mwen apèn fini. Woy! Ban m gade. Fò w fè chòk avè w, men n a rankontre yon jou kanmenm. Depi nou destine n ap kwaze. Ou pitit, wè la? Bon. M ale, ou mèt ale. Sa se yon poste lòt bagay w ap. Epi, anplis tou, ok, ban m ba w yon konsèy. Wè lè m nan lari, pa rele m pa di m jan de bagay sa yo ankò. M p ap janm. Paske w ap mete m nan pwoblèm. Si fanm nan ta pa di ta chimen ta pale ansanm avè w, m mèt di, m fichu. Sérieux? Pa rele m ankò, silvouplè. M ka, ok, m mete w alèz, rèv ou a p ap reyalize. Sa vle di. M ap toujou rele. Non. Diran tan ke m pa mouri. Non, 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 non. Fò w ta fè yon jan pou etenn souf mwen. Bon, se ou m dezire. Enposib, enposib, ok? Silvouplè, rann mwen sèvis, pa rele m ankò. Pa fè sa, baby. Ou mèt ale, ou mèt ale. Oh. Ou mèt ale, choupi. Tande, baby, love you. Rele l, kòm se kouzin w rele l. Minit mwen apèn fini. Kòm minit w apèn fini an menm? Epi wè la nou tou fin tande papa. Epi papa la fè m ankò frè m. Konsa ki m pral jwe mesye. Moun nan jis rele m pa menm konn non yo. Ale tande. Vin fè m pèdi tan m nan. M ap remèt li vye bag dèyè li m fini. Di w la men. 350 mil dola m bezwen la pou voye pou mwen la paske travay mwen ap fèt la, kay la deja fini la. Se kòb la m bezwen la pou m ka jere tout bagay. Non monchè, jan w wè m te di w la, 350, m p ap ka retire anyen pou ou. Paske w deja wè se yon kado m ap fè w menn. Ou pa gade la pou wè la, e bèl aranjman k ap fèt la. Bèl bagay k ap fèt. Ben pa gen pwoblèm non bòdè m. Se jan m di w la bòdè m. M ap fè kòb la jan w wè m te di w la. 350 000 dola. An lagan, jan w wè m te di w la, e se konsa l ap tonbe. Paske ou deja konnen se yon kado m fè w deja. Pa gen pwoblèm non. Wi, ou konnen, ou toujou ap gade lòm sou aparans sa, e toujou ap. Men monchè, m pa t panse sa. Paske wè, pou sè m nan, m t ap fè ti ridikil. Kòm tout bagay ap aranje kounya, m wè ou gen lajan kounya, ou ka pou sè m nan. Fanm nan nan men w, kounya m pral fè djòl li pou l avè w. Kounya ou wè sa, m pa ka pran w. Fanm nan nan men w, wè la. Fanm nan nan men w, kounya w frè m tou. Ay kounya w byen vire. Kounya w gen bèl kay, bèl bagay, mwen. M pa vle poutèt ou wè se aparans. Mwen poutèt sa menm, pa gade di se poutèt aparans. Ou konnen mwen depi m pa gen lajan m pa fonksyone avè w. Se pou lajan. Paske lajan ki fè. San lajan ou pa ka fè anyen. Ay sè m nan nan men w la, ou pa bezwen ap bay. Ay sè m nan, li tou nan men w. Pa bezwen ap pale avè l. Depi w wè l, di, mèt may, li pa ka pa reponn ou. E m pral pale avè l pou l reponn. Sè m nan nan men w menm. Fè m konfyans. Epi tou fò w konnen fò w grese menm. Fò w jere mòlè mwen. Ou konnen. Na jere sa. Pa pwoblèm. Mwen pa janm lago. Mwen pa janm lago non men. Eskize pou tout sa ki te pase. Pa pwoblèm. Yo m poze la e. Ya. Yeah, mesye. Hey, mesye gen gwo kay, mesye. Hey. Yeah. Misye gen lajan vre. Kwè misye pa nan djab li ye. E krat, m te ap pale de 300 000 dola. Mwen kote an sa la fò m fè l manje kòb sa. Ay kòb sa, nan 2 3 jou fò kòb sa vini. Kay sa m ap fè l gentan vann li. E ban m lage menm. Si pa Bondye se Jezi wi. Tèlman m santi m alèz wi. M santi m alèz la, m gen ti lonbraj, m alèz. M alèz, Bondye ban nou mwayen. M tèlman santi m alèz, men gen yon seri bèl ti, gen yon seri ti bèt k ap pase la. M santi m alèz. Sèl sa w konnen nou fenk vin nan zòn nan. Nou fenk vin nan zòn nan, nou poko gen zanmi. Men pa okipe w. Wè nan jou la, m ap soti. E ou k alèz, mwen m pa alèz. M kite ti zanmi m lòt bò a. Mwen Bondye sa yo. E kounye a, si yo vin nan bouda nou la isi an. Non, e Bondye p ap kite yo vin la, sè m. Bondye p ap kite yo vin la. Paske gen yon seri de gwo gran toryan nan vil Ench lan la ki mete barikad pou yo, ou wè sa m di la wi. Ki mete barikad pou yo, p ap ka rantre. Te gen, men e pa menm bagay li ye. Ou wè sa m di w la, e pa menm bagay li ye. La se yon lòt kalkil li ye. Ou wè sa m di w la, m tèlman santi m ap viv, m santi m alèz, m ap viv. Timoun nan zòn nan la menm pou m pale. Bon, kwè sa pou moun nan ki al avè m. Ou konn sa m ap fè? Demen, si Dye ve, ou dimanch apremidi a, n ap pran machin nan, n ap desann nan vil la. N ap desann sou plas la. Pou n al bwè ti krenn, epi m ap montre w se li bèl ti pitit. Sa frè mwen, sa fè mwen mwen la. Ben ok freo, mwen mwen anpil. Mwen mwen anpil. Pita n ap fè ti desann. Ben ok, nou ka chita zòn anba la tou pou n pran ti van. Ben ok sè m. Bon sa m ap di la wè bèl ti van, bèl ti bagay alèz. Kèt! Sa nonm sa fè la mesye? Tèt m ap chache la. Pase kòb sa menn fò m fè l. Kwè pa nan, oh, kwè pa li menm ki la. Pa posib. Oh, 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 oh. Hey, oh, Amzara, Amzara, dat m ap chache w la menm. Sa w konnen pase mwen la, m vin la pou byen cho. Ey, ou konn bagay menn, sa fè m vin la wè, depi talè m ap chache w. Ey, genlè nan dlo, ey, se pou sa ou fè dlo sa. So, ey, ti nèg ou wè t konn pale avè w la, ti nèg wouj la. M pa bezwen di w sa m fè l. Ou pa konn tout bagay deja? Pi gwo fè pita moun yo vye bagay tande. Men m tonbe nan vye bagay. Kisa m ta konn fè pita moun? M konn fè moun pou m al touye moun. Sa k pase a? Yon bon nouvèl. Fè kè w kontan yon bon nouvèl. Fè kè w kontan. Ah, pa gen don, w ap toujou sou grimas. E, sa w konn pase a menn, ti nèg la, genlè m wè l ret nan bèl kay. Genlè gen menm machin menm, m pa konnen kote l jwenn lajan sa, m tande l ap pale de 300 milyon li bezwen tè. W ap reponn li renmen. W ap oblije reponn li renmen, paske se sa menm, l ap bon. L ap bon pou nou, wè n ap leve atè a menm. M te bezwen nèg pou lajan, m te bezwen, m te di w m te bezwen nèg ki te pou retire m atè. M kwè se ou menm ki t ap di m konsa piga m te konn nan menaj, e pa de fè m M ap di w sa se vre, m ap di w sa se vre, men i ka ede w men, i ka ede w. Pran tèt ou men, ou pa egare men. Jis paske mwen, ou konn ki jan i te fè i te gen Ou pa bezwen pè, chak jou mwen pou ap ba w kòb fè manje men, ou pa konnen, men, ou wè sa lojik men, gen de fwa m pa menm jwenn kòb e granmoun ap soufri men, men ou jwenn yon moun ki gen lajan men, se pa kouri pran l, o men, kote tèt ou ye ou menm? Mwen menm pou m ta mande kote tèt ou ye, Kounye yon moun gen lajan la men. Piga m te ko gen mennaj a kot tèt ou te ye? M di w sa, men kounye a gen kòb men. Ooh waw, m pa bezwen nèg pou kòb, si w renmen l pran l. E tonnè boule m men, wè si w pa m ap fout touye w men. Paske kòb sa mwen m p ap rate kòb la. E wè m di w sa, m di w sa, veye w. Epi wè l nenpòt lè li ta vin pale avè w, pa mal reponn li. Paske kòb sa a, mwen m se gen fò nou pran kòb la. Ou pa pase non kou la. Mwen m kite la. Mwen m boule la. Ou pa ka bay mennaj ou a, lè sa l ap fre w, l ap konn fre w. Se ou m te bezwen menm. M di sa, wè m chache w menm. M vin di w sa nan pye a. Atansyon, depi l wè w, se toujou mete w renmen. Ebyen ok. Paske de ou ta vin met sa, m ap tiye w. Ebyen ok, sa ka rive m ka pa ka di w anyen, men depi m kontre avè l, li rele m, si m ap sal li. Ok, ok, m ta swete sa. Ok. Pou lajan li de fè m tounen bouzen. Bon, fè m tounen bouzen. A pou dat non map tann manzè. Pa janm ka vini. Bay sa mwen avèl. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. E, eskize m wi, m pa konn si m deranje w nan wout ou. Ou pa deranje m non. E, nan zòn nan la w rete? M fèk vin nan zòn nan, m poko menm twò abitye a zòn nan. E wi. E, mwen se King Fajid, e ou menm? Wilou. Ou gen bèl non wi. Mèsi. Menm jan w bèl la konsa mwen bèl. Antouka mèsi. Ou menm tou gen bèl non. E wi. E bon. Souvan, m konn tande moun yo ap di yon bagay, men m pa kwè si se vre. Men jodi a, m wè se yon reyalite e m wè zanj konn desann sou tè. E kote w soti? Men ou konnen zanj deja? Non, men premye fwa m wè l. M konn wè l nan liv, nan telefòn, men jodi a m wè l anfas. E kijan w fè bèl konsa? Antouka, Bondye. Epi, m wè premye pa janm monte anlè. Di Bondye mwen e jodi a m jwenn moun pa m nan tande. Ala e nan rizib w ap pase m. Kilè w te gentan wè m konsa pou w ap di m moun pa w? Non men se jodi a m wè w e m te gentan wè w nan dòmi, nan rèv mwen. Ou serye la? Wi. Antouka. E sa pap deranje tankou si m ta pran nimewo w pou nou fè plis pale tout sa. Bagay sa yo. M pa tèlman anvi sa menm. Jis fè l. Jis fè l pou kominikasyon nou ka plis rive. Mete l pou mwen silvouplè. Antouka, m ap ba ou l men m pa renmen moun anmègde m sou telefòn mwen. Non m pa moun konsa. M pa renmen anmède moun. But nou ka jis fè yon ti. Ki non ankò? Plis detay sou sa n ap pale a. An King Frajil. Ben ok. E apre sa, ou sèl ki abite la, ou ak kiyès w ap viv? Mwen menm ak yon frè m. Frè w la pa, e kijan menm? Jalou ou pa se li w ap kanpe la pale? Wi li jalou anpil. Antouka m ale wa ekri m. Epi di frè w la mwen pa kite w mache pou kont ou tande. Paske yon bèl moun konsa mwen m ta pè pou yo pa vòlè w. M pa okipe w, m ale. Enben ok. Kèt! Mwen m pa sa m gentan di fanm nan la m gentan pran nimewo l. Sanble fanm nan te tou deja renmen m wi. Kèt, e fanm nan bèl wi menn. Kounya, e Francesca t ap fè tenten. Kounya m gentan gon lòt fanm. Kèt, m pa rele l vre non menn. Ah, m pa nan rele Francesca. Francesca pa ka, m gentan wè yon lòt nèg li te gen. Bon m poze la fòm tann moun nan bay mwen. Mesye an tèm serye premye moun m kwaze nan zòn nan, m pa rayi l non. Antouka m ba l nimewo m, m ap tann apèl li. Depi l rele m ou konnen e fini, m ap fè l pase ti mizè kanmenm wi. Men antouka li nan sans mwen kanmenm. Sa ki la frè m? Yo men nou, mwen te ka pale anpil men nou, si nou konnen nou. Nèg ba la men, nèg ba men. E vre? E pa yon pwoblèm. Ase yo, e mwen vin pi bèl tanzantan men yo. Wè m, wè m jan m ap jere ba yo pou. E wè, e mwen k deside, mwen k fè chwa pou li. Li pa ka pa dakò. Men pa yon pwoblèm. Ya. Met sa nan men w menm. Ak bon bagay. Yo, mèsi anpil wi frè m. Pa yon pwoblèm. Bonswa. Ey, sa k pase? Malo. E, ou te konnen nou renmen pa vre? Wi, m te konnen sa, m wè l ap pase li pran. Kounya wè, ou wè jan l pase e salye l ap salye m. Sa vle di gentan gon lòt moun sou mwen. Kòman fè m gentan gen? Avanyè, pawòl pa pou frè m. Pandan m avè l, li rele m m al kote l. Pandan m rive kote l, epi apèn m fè l yon sipriz wi menm. Epi moun, yon nèg rele l, li pa vle pran apèl la devan m. Sa se sa, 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 sa ye la menm. Esplike m. Bon, an tèm, ou pa konn kiyès ki te rele l tou. Men w avè l pa t tounen pale, fè okenn deba sou sa menm. M pale avè l, m di l pran apèl la, li di l pa pran apèl la. M di l rele mwen, li di non. Poukisa? Gon bagay w ap kache? Ka gon pwoblèm. Mwen bagay m pa renmen lè m frajil ap fè m sa. Moun nan rele m nan telefòn nan, m di w jis son kouzin mwen, ou pran pòz fache w bagay zam ou nan men w, ou t ap menase m. M di w men telefòn nan rele moun nan ou pa vle. Bon, kisa pou m te fè la ankò? Ou pran pòz fache w ansanm avè m. M jis pete nan mwen menm. Èske sa w wè l fè a, si w te nan plas mwen, sa w t ap fè? Toto plezi, Toto plezi. Lanati, se pa pou dat m ap soufri.